Ey, sa m wè la Kananzò? E sa w ap regle isi a? Sa k pase? E pa bon mo w ta pral bo l la? E konsa w pale pou mwen an? Non, pa gen sa non. E pa anyen non. Non. A e konsa w pale pou mwen an? M pale pou ou wi. Non, sa e pale w ta pale la mwen la tou. Nou tèt pou tèt la. Non, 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 non. Ou sonje sa m te di w semèn pase? Wi, m sonje. Sa montre m ke w anvi retounen kote w te soti a. Ou vle retounen nan mizè a. Yo, bon sa an klè, an klè nan bagay la. An klè nan kisa? M pale pou ou vre, men gen bagay men, e pa mwen k pral fè yo men. Imajine w, èske m ka rale yon zam sou ti dam nan, m di l men li la, m pale avè l. Gen bagay m pa sa m fè ankò men. Ou pa di l biznis lan se pou mwen li ye, e mwen ki mete w la? M di l sa, of course, m di l se pou li. Bon, avan m soti Ayiti, kilè m ta gen, m wè m gen yon bon 5 mwa nan Sendomeng, kilè m ta gen bagay sa, m di l sa, m mete l alèz. Non, sa m, ou wè sa? Ou wè, m ta fè w peyi m sa. Oh, ou pa gen dwa pou kenbe l nan kòlèt. E, ou menm pa vin pase m lòd isi a. Sa se pou mwen li ye. Li pa di w sa deja? Non, ou pa gen dwa pou kenbe l nan kòlèt, e mwen k fè afè m. Enben oke, isi a se pou mwen li ye. M gen dwa pou fè sa m vle. Misye sou kont mwen li isi a. Ou pa konn anyen de li. E pa wè w wè l. Misye pa gen anyen. La depo moun da vid. E sou kont mwen li ye. Si yon bagay pase l la se mwen. Fanmi l konnen sou kont mwen li ye la. Kisa w wè nan misye w renmen? Anyen, m jis renmen. Misye pa pi bo gason pase m, m chaje kòb biznis pou mwen, l ap travay avè m. Sa w wè ladan l? Hein? Pa wè sa m wè ladan l. Non men kisa w wè ladan l? Lè w renmen moun, Misye pa janm di w m renmen w? Li pa janm di w sa? Wi, m di l sa, m di l sa. Epi, sa w wè nan misye? Poukisa w pa dakò avè m? Ou renmen mizè menm jan avè l? Ya mizè bò sa, bò sa. Ok, m ap wè lè m bat li Ayiti kisa w ap fè, si w pral jwenn li nan mizè a. M ap wè sa w ap fè. Ou gen tout bèl zafè sa travay, m te travay. Wi, m ap retounen l Ayiti. Pou m wè si w pral voye chache l oubyen sa w ap fè. Ou se yon moun pa. Bò sa, m di w m ale. M son bagay m respekte anpil m pa nan diskisyon avèw. Bagay sa fèt ya mwen ta vle fèt. Sòf ke m pa nan kè moun nan se moun nan ki fè chwa la sa map diw la men. La map vini mal ale. Sa m fè map bay tèt mwen yon ti van deyò a. Wal bay tèt ou yon ti van? Biznis ou pou ou dja m kite w la. Ann ale non. Ap bay tèt mwen yon ti van. Sa vle di mwen menm kòb mwen m depanse l pou granmesi. M depanse pil kòb voye chèche w Ayiti, m vin avè w m mete w nan yon biznis. Yon vye fanm pou w pale avè l bon ou pa kapab. Ou t ap pale pou tèt ou pran pòz w ap pale pou mwen. Bon m pa gen pwoblèm. Kòm m gentan rekonèt sèl la, li gen nimewo m, m pa ka pèdi batay la. E ou k ap tounen nan mizè a. Mwen menm fanm nan m ap genyen l kanmenm. Alexine Hello adikte m yo. Kot li men nan kay isi a pou mwen. M nan al leve l sòti, travay pou fèt la. Mwen pral fè yo pou li. Jacquenise! Mwen pa mete sa m vire wi. Jacquenise! Kote l fè la? Jacquenise! Jacquenise! Wi? M pa wè cheri. Chita. Kòman w ye? Sa w ap regle nan? Mwen te nan tablèt mwen t ap jwe. E sa m konnen tout jounen w nan tablèt. Eey, alon pitit m genyen Jezi. Ey, ban m di w. Ou wè matant ou nan kay la? Li pa yon bon timoun non. Ou konn sa w pral fè? Ou wè depi l pale avè w, fè kòlè sou li. Fè kòlè sou li menm. Ou wè, pa kite l pale avè w menm menm menm. Fè pès avè l. Ou wè li te konn ap pote l plent pou ou, te konn ap fè pès avè l, ou pa t janm kwè. Kounye a, si w wè fè l avè l, kontinye fè yo sou li tande. Fè anpil pès avè l, paske l pa yon bon moun menm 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 menm. Ou tande sa m di w la? Pa ezite fè yo non. Ok, mwen menm fè yo byen. Pou manzè konn kiyès nou ye. Paske n ap fè pès avè l paske l pa yon bon moun menm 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 menm. Ou tande sa m di w la? Wi. Enben ok. E sa m t ap di w wi, antouka m pral fè yon apèl la, al nan chanm ou. Lè m bezwen w m a rele w. An palan de sa, m gentan ale. Solèy. Ouh! Mezanmi, gad yon solèy. Gad yon limenna. Oh! Pa kite soumoun toujou. Non, sa m di la menm. M pa lò menm, m pa lò. Sa gen pou di? Sa w fè isit menm? Sa w bezwen konnen? Kisa m bezwen konnen? Pa m kite soumoun. E Rose ki te konn vin konsa. Ah, ok la. E sa w vin fè Sendomeng menm? Konnen m vin etidye. Ou fre wi. Kat la e bat mwen isit la menm. Se patwon k ap byen sèvi avè m. Ou pa bezwen di m papa. Mwen wè chak jou. Wè Rose pa t janm byen kounye a premye man di w ban m ou di m ou wè Rose m pa t dwe kanpe pale avè w. Ah wi si m di w kounye a Rose se mennaj mwen ye. Hein! Aprann nan zoom sa. Ah serye men. Wi Alex Alo Bonjou Alex kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm gras a Dye. E bon m di w non, rele m rele w la ou konnen m gen bòn nouvèl pou ou wi. Ou konnen m bezwen m ap fè bagay yo pou ou, m ap lage fanm nan nan men w. Ou pa bezwen enkyete w non, tout bagay kòmanse mache byen. Wi. Men yon bagay, yon sèl bagay ou konnen m te tou m pa fè yo pou ou gratis, sa vle di fò w peye m. Mwen m kòmanse epi w poko ban m anyen. Ou gen bagay pou di m? Ebyen, si w tou gen bagay pou di m, nou p ap ka pa fè twòp tan nou pale nan telefòn nan. N ap rankontre pou w ka di m nan yo epi m a fin pale w sa k genyen tou. Epi oke, pa gen pwoblèm non. N ap jwenn menm kote nou te jwenn nan. Epi oke, dakò, pa gen pwoblèm. Talè konsa. Ya. Ok. Bon, sa fè fòk ban m kòb mwen menm. M p ap travay gratis non. M gen lajan, e bòs ou ye. Fò w jere m pati pa m. Kòm Rose se mennaj ou fè m wè Rose. Ebyen wi, pa gen pwoblèm, m pral mennen w lakay li. Kounya menm wi. E ou pa prese? Non m pa prese. M anvi wè Rose m pa prese. Sèl la pa anpil wi, sèl la pa anpil anpil. Sa w konnen w ap fè? Al wè. M pral sòti la. Ou sonje sa m te pale avè w la? Wè, depi maten mwen sòti m panse nan ou t ap vini la. M pral sòti mwen menm. Depi l vin la l ap pale avè w. Fè sa m, tout sa m di w pou fè. Ou tande? Fè wi, si w pa fè m ap kale w wi. Ok. M ap vini tande. Ah, Rose. Oh. Antouka Limena. Sa nou avè m la? Ah ba kounye a ou sòti depi maten ou te menm tou peyi w chanje. Ah yon ti zanmi m ki peyi m. Ou genlè gen zanmi? Ebyen ok antouka Limena m pral sòti la gen travay pou fèt la fè wi tande. Ebyen ok. M ap vini. Epi tou voye je sou ti pitit la tande. M ap fè sa tande. M pa fè m vini m pa tande w te leve sou li. Non m pap fè sa. Ebyen ok chak ni sa bliye sa m di w yo. Dakò m ap vini. Wouyy mwen menm m pral al sou ankò. Ann ale dayè fi m ye zanmi Rose m te ye depi Ayiti m ap ka. Ah ou gen pou wè pase devan kay la ou pa konn ki lakay nou pase wi. M ka pase pou m pa konnen wi. Sa gen la? M pa pran son, se pa mwen menm. Se pa ou menm? Kiyès? Gen lòt moun la? Non, m pa bezwen anyen moun la lakay mwen, se manman m avè manman m. Ou menm soti de lakay mwen. Poukisa? Ou pa konn si e matant ou m ye? Ou pa matant mwen vre. Oh! E matant ou m ye wi. Kiyès ki di w m pa matant ou? Hein? E matant ou m ye, pa aji mal avè m tande. M sot pipi nan bann yo al flush li. Oh! Ou sot pipi pou m al flush li tou? Non monchè. Li pa bon konsa. Bon ou pran play veso ou di m sot pipi nan banyo a pou m al flush li. Ou pa ka annik pran yon ti dlo la w al flush li sa pa anyen. Hein? Ou aji mal avèm twòp nan sa li pa bon. Antouka m ap fin lave veso la. M pral jwe nan tablèt mwen. Se pou flush pipi a. Ooh oh Bondye gad mizè m. Kounya la menm pipi tout ti pitit la pipi e mwen k pou al flush li. Oh Senyè di yon mo pou pitit ou non. Oh! Kiyès? Oh cheri, kijan w pa konn kay la? Gen kote m pa. M pap kite w antre non, konn kijan sèm nan ye deja. M deja la deja cheri. On sipriz m gen pou lè m fini w ap kontan sa. M pa gen non. Nou te ka tou pwofite fè yon ti bagay kay la pou mwen jodi. Gade wè. W ap fè M ap fèmen je w, epi lè w ouvè je w, w ap wè, w ap wè, w ap regrèt ti fi sa m fè pou ou a. Mwen antre wi. Ou bon? Oh! Woy! Oh, gad sa! Chita, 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 chita. Wi, tèlman kontan. M tande nou, m tande nou pa ta kite m rantre. Ou fè m sezi, sista. Kilè w vini? Oh! Pitit, depi avan yè m vini la, pitit. M sezi, grann Zo di l ap mennen m la, m pa janm wè si se la l ap mennen m. Mezanmi, sista, w ap vin gwo, w vin bèl. Gade, kounya, E flè w ap voye wi. Se moun mwen li ye. Sa l di a e vre? Wi, sista, men la jwe, wi. Oh, kòman sa la ye pitit? Oh, li la pitit pwoblèm, l ap ban m pwoblèm. Oh. Ah, ou konnen. Piga se ou pa mennen m bak ou byen non. Non cheri, ou te konn zanmi w depi Ayiti. Men sa w vin fè Sendomeng, di m. Ou konnen pitit Ayiti pa bon, ou konnen. Gade, pandan m te fin al kondi w la, m ap mache avè l, m byen avè l. Men! Wi. Epi m pa konn si l vini. M di m ap mennen m mennen l lakay wi sezi, ou konnen m avè w pa janm byen. M pa kwè non pitit. E afè lekòl la k mennen m la a pitit, ou konn Ayiti afè de kidnapin nan pitit pèsòn moun pa ka bòde avèk sa. A pitit, m vin isi a la pwoblèm, bagay yo, E poutan mwen byen anfòm wi. Anpil. Pitit e paske anfòm e gra fè m anfòm. Keisha, bon pa ka rive. Kite biznis nan 100 moun la wi. Grann Zò deja pati avè vye fanm li an. Ou pa ka fè anpil tan deyò non. Bonswa. Salut, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Anfòm. Eskize m, m gen ti reta, m gen non. Non, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, ou konnen m te, kòm m te di w m bezwen w, ou konn poukisa m rive la? Di m non. Ou apre n te fin pale la? Lè m rive nan biznis nan lòt bò a, si m di w sa m wè w ap sezi. Kisa? Sè w la, pa son pa bon l ye. Sa l genyen, sa l fè? M rive anba m jwenn manzè tèt pou tèt ak Grann Zo wi k ap travay avè m nan. Ou serye? Pou m di w yo tèt pou tèt, moun sa yo genlè se lang yo ta pral pran nan biznis lan. M pa kwè yon bagay konsa. Antouka, ou pa bezwen enkyete w pou bagay sa. Bon, menm si w ta wè, menm si w ta jwenn yo ap bo, ou pa bezwen enkyete w. Depi wè m te di w lage dosye a nan men m, m te di w m ap ba ou l, ou pa bezwen enkyete w, m pa pè pou sa, oke? Fanm nan ap pou ou. Non, mwen m kòmanse pa kwè nan manzè. M renmen l se vre, men m pa t panse moun ta pral, manzè ta pral damou la nan nou. Pa enkyete w, m p di w m ap jere tout bagay. M p ap kite l gentan damou l jiskaske pou tout bagay gentan fèt, m ap gentan ba w fanm nan. Bon, ou wè kounya, m pa menm konn kote w ye. Paske ni li ni Grann Zo vire do yo kite m nan biznis lan chita pou kont mwen. Grann Zo a soti l pa ban m kontra anyen ni anyen. Li annik vire do l a vye fanm li an, ale. Franchman, m pa ka kwè yon bagay konsa. Antouka, m di w. Ak rezon mwen rive lakay la l sispèk la. E bo l te prèske al bo ak Grann Zo. E sa mwen, mwen lè m rive anba a, mwen m tèlman etone, mwen kòb mwen an prèske pèdi. Ah! Antouka, m pa bezwen menm fin pale. M di w m ap lage w nan men w, m ap lage l nan men w. Tande sa m di w la? Ou sonje m te di w yon bagay nan telefòn nan? Ti tchotcho a. Si e pou sa, w p ap gen pwoblèm. Paske nan moman se sou ou m konte, ou ka fè m gen fanm nan. M di w pa bezwen enkyete w. Wi, m ap ba ou. Ti tchotcho a. Sa enpòtan pou mwen. Ah, ou ta ban m tout sa? Sa pa gen bagay pou retire la. M p ap jete kòb mwen. Ah, ou pa jete kòb, m pa di w m ap lage fanm nan nan men w, pa gen bagay pou kontwole la. Devan kòb mwen m pa jwe. Ah, ou pa bezwen enkyete w, tande sa m di w la. Ok, jan m te di w la, m kite biznis lan pou kont li, ban m desann la. Ah, ou pa nan desann. Ou pa ka manyen m konsa. M pa ka manyen w. Antouka, jere bagay yo mwen, n ap pale. Ok. Kòb mwen nan men w. Travay pou kòb mwen. Pa bezwen enkyete w, m ap jere pou ou. Ah vre wi gade, li pa mal non, la byen mòde sa, depi nan li pa wè pyès la renmen e sak pou bay rele wòs ladan li e mwen renmen kana menm pap ah yo bat tèt la anpil mwen jwe m byen renmen wi.